Yo, wè sa m di w nan men, talè m sot sou yon bèl timoun nan, pa gentan ban m chans pou m pale avè l non. Ah, sa pa prese. Ah, kounya pandan n ap sove a. Oh, gad misye. Kounya n ap sove yon lekòl, n ap moute yon mi pou n tonbe deyò. Ou genlè bliye pran kleren. Oh, kleren la monchè, gad misye. Ban m pran kou m ale avè l mwen menm. Kleren, kleren e premye bagay ki pi enpòtan wi. Ay se Michel la wi. Oh, se yon bèl cheri. Sa m pa bwè l ankò non. Wè kleren sa? Sa pa fèt avè kann non. Sa seriz li fè. A nòmal! Wè ti mèt matematik la menm, l ap ranse kòmsi ou t ap ret nan kou a? Mwen menm, bon lè m te sou lage, depi lè m te ba w vizyèl la menm, m te gentan sou lage menm. Wè depi lè w wè misye ap antre a m fè w sin nan klas la. Tou sou vole, w bon menm ou bon mande pèmisyon, e dekwat li ye, mèt la m pa la non m ap vini. Misye gen enpresyon menm, misye genlè gen pwoblèm ak madanm li, depi l vini menm, chita ba yon lo nòt menm, wè sa m di w lan, nèg la chita ba yon lo nòt, fè kaka menm. Epi m tande y ap bay orè nan jou yo wi. Orè pa m mwen la non. Ki orè sa menm? N ap tann egzamen leta n fini. Oh! Gade misye te vin ak sa. Ou ta di m sa monchè. Gade, si w di m sa m pa t ap mande pèmisyon non. Nan lekòl, oh non monchè, nan lekòl la pa fè sans monchè. Nan lekòl la pa fè sans, kenbe kleren monchè. Kèt m pa wè alimèt la non men. W ap vin lekòl san alimèt men? M pa vin alimèt monchè. Ah monchè men, e pa lekòl ou t ap vini men, ou pa ka vin lekòl ou bliye alimèt ou men. Misye men, alimèt. La gentan pase yo papa. Wi sèjan, tout bagay sou kontwòl. M gentan sot verifye tout lòt zòn yo la bagay. M gentan fè tout travay yo nèt. Maten an la m mete 2 endividi nan prizon la ki t ap fè yon ti malerèz abi. Yo nan prizon. Wi, kounye a la, m ap pran yon ti van sou plas Dèlma 5 lan la. Apre sa, m ka al manje, apre sa pou m retounen al nan yon lòt zòn pou m ka al travay, sèjan. Se travay nou te pwomèt, se travay n ap travay. Wi. Nou pa vin jwe avèk vakabon isit. Talè, talè, sèjan, talè. Gon dezòd m wè sou plas la la wi. Li 10 è. M wè gen 2 elèv, 2 filozofi ki sou plas la la k ap fè dezòd. E m wè sigarèt nan men yo. Fon ti tann mwen sèjan, m pral met lòd nan dezòd. 10 è li ye, epi nèg sa yo chita sou plas la, y ap bwè kleren, epi m wè sigarèt nan men yo, ban m rive sou yo. Oh mesye li dizè sa nap fè sou plas la. Kòmandan Sonya e pa sa non kòmandan. Sa mwen e pa sa kisal ye la li dizè lekòl poko lage nou sou plas la. Kòmandan, pou yon kòb lekòl yo voye m tounen kòmandan. M rete 5 dola pou m bay sou premye trimès la yo voye m tounen. Ya vre ok ni? Oh wi kòmandan. Ou kwè se pou kòb lekòl yo voye nou tounen mesye? Serye kòmandan, e pa manti n ap bay non kòmandan. Anben kisa n ap bwè nan po sa la? On ti dlo n ap bwè kòmandan. On ti dlo n ap bwè? Wi. Ebyen bon m fon ti goute. Oh kòmandan, ah monchè kòmandan. Kòmandan sa e dlo l ye kòmandan. Ti dlo kòmandan. Bon m fon ti goute mesye. Kòmandan ah. Mesye, a bay kleren n ap bwè la. Kòmandan, sa e pa kleren non, sa e Sen Michel wi kòmandan. Sa pa kleren non kòmandan. Sen Michel Akanj. Bon. Kòm mesye nou di e pa kleren n ap bwè, nou mèt enjoy nou. Wi e pa kleren n ap bwè non kòmandan. Nou mèt enjoy nou, fin bwè ti kleren an apre sa. Wi e pa kleren n ap bwè kòmandan. Wi kòmandan, e pa manti nou bay non. Kòm ok, pa pwoblèm, nou mèt fin enjoy nou sou plas la. Apre sa, n al lakay nou, n al di manmi, papi, ba nou kòb pou n fin peye lekòl la mesye. Nou mèt enjoy nou. Ok kòmandan pa nou. Ok kòmandan pa m. Pou jan bon misye fòkè. Kòmandan sanble kou li menm jodi a. Kòmandan genlè fimen tou. Kòmandan genlè fimen. Monchè, ey, yo pote anpil blet pou misye anba e menn. Bon ti gwòg toujou, bon ti gwòg. Oh, bagay malè. Yo, men kòmandan ap vini anba li menn. Non monchè, ou konnen lapolis se pwoteje e sèvi menn. Ou serye sa w di a? Oh, serye monchè, depi w wè kòmandan ap bale. Eh, sa k pi mal la, kòmandan a de bale li ye menn. Sa pa anyen non menn, ou gen pou wè kèk moun l ap bay djòb pou yo netwaye plas la wi menn. Ah, yo egare sa vre. Mwen egare tou wi, men. Èske ou konn tande yo arete elèv a inifòm? Sa inifòm li rele? Ti m bliye sa, monchè. Ban m yon ti gwòg ankò. M konn kenbe sigarèt la. Kouman yon bèl ap pase sou plas la la? Bagay m tou limen nou pou nou pase bagay nou. A n ap fè yon woul. E sèl fanm ki pa genyen ansanm avè n la, n ap trip wi. Talè a ou fè m pèdi fanm nan. Ey, kòb lekòl mwen an, m manje l ansanm avè w. Kòb lekòl y ap ba ou a, n ap manje l ansanm papa. 50 50 wi. Ay, lè w te manje kòb pa m nan. Sigarèt menm. Ki kote di kòmandan w ap bay menm? Tèt blanchi. Kòmandan sa yon baton krè kòmandan? Baton krè. Mwen baton krè a mache kòm il fo kòmandan w ap di. Kòmandan. Mesye, mesye, mesye. Poukisa kòmandan? Pa fèt konsa, mesye. Poukisa kòmandan? Poukisa kòmandan? L ap trip sou mwen. Kòmandan gen inifòm wi kòmandan. Ou gen inifòm, kot bouchon, kot bouchon? Filozòf nou ye. Filozòf nou ye kòmandan. Avni peyi a kòmandan. Avni peyi. Ebyen, kòm se avni peyi a. Sa kòmandan? Kòm se avni peyi a, nou pa gen anyen pou n fè, mesye. Itil peyi nou yon bagay, mesye. Oh, nou pa ale kòmandan. Bale, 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 mesye. Bale sa. E chak nou bale nan men nou, se avni peyi a n ye. Depoze valiz la. Konn vakabon. Plas la sal la. Kòmanse bale. Kòmandan. Kòmanse bale. Kòmandan, ou serye kòmandan? Kòman bale a? Eta la nou pral bale a? Mesye! Kòmanse bale. Non, e nou chwa non men. Kòmanse bale. Ah, wi men. Ou menm ki fè sa, men. Ou menm ki fè sa. Kòmanse bale, kòmanse bale. Epi bale byen, bale byen. Bale byen. Kòmandan, sa pa fè sans non, kòmandan. Sa pa fè sans. Kòmandan gen inifòm sou nou, wi, kòmandan. Sa pa fè sans. E vakabon nou ye, m di nou, kòmanse bale, epi byen netwaye plas la. E vakabon nou ye. Nou pa elèv vre. N ap fè dezòd bagay. M pa t menm gen kòb pou m te juice maten an menm. Mesye, netwaye la, netwaye la byen. Kòmandan, oh, kòmandan, sa pa fè sans non, kòmandan. M pa t menm gen kòb pou m te juice maten an menm la. Netwaye m di nou wi. Netwaye la byen. M pa t menm gen kòb menm.